Gaël, èske nou anfòm? Mwen menm mwen anfòm. Èske nou byen? Mwen menm mwen byen. Gaël ap vin pote yon sipè, sipè, sipè videyo pou nou. Anvan m kòmanse videyo sa, m ap prezante w tèt mwen an premye. Non pa m se Wilden Chouchou, mwen gen yon chanèl ki rele Wilden Chouchou. E m ap viv Brezil avèk yon ekip, m fè yon chanèl. Ekip sa ki se, ki gen Kenley ladan, ki gen Guy Vlen ladan, ki pa la a, m wè Kenley. M pa konnen si a goch, si a dwat. A goch, ki se, ki a goch mwen, Guy Vlen pa a dwat mwen. E prezans li pa la, men se tankou l te la. Ok. E M pote yon video pou nou. Video sa, se ki video li ye? Se pa video ou wè mwen menm la avèk Kendy nou pral fè prank sou Gia la. Non. Se pa video ou wè mwen menm ak Kendy la, nou pral, m pral fri tèt Kendy nan farin, Kendy pral fri tèt mwen nan farin. Non. Non. Video sa, se pou m di nou, mwen bezwen èd nou. E mwen bezwen èd nou anpil, anpil, anpil. M pa vin mande w lajan. E m gen 68 abòne. E kè m kontan anpil, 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 anpil paske m gen 68 abòne. Paske gen moun ki gen chanèl e ki poko gen menm on moun menm ki abòne. E kè m kontan paske m rive a 68 abòne. E èske gen moun ki pataje chanèl la? Wi, gen moun ki pataje chanèl la. Èske gen moun ki like paj la? Wi, gen moun ki like paj la. E m konnen gen anpil moun ki ap gade videyo ki pa janm bay yon like, ki pa janm abòne. E m konnen ou ka pa abòne a chanèl la. Men gen yon rezon pou sa ki fè w pa abòne a chanèl la. E se sa mwen menm ak Kenley vin di w la. Nou bezwen konn pou ki rezon ou pa abòne chanèl la. Pou ki rezon ou pa janm bay yon like. E m ta renmen w kite sa nan kòmantè a. Nenpòt moun ki gade video nou yo. Si video a pa rive sou ou, kite yon kòmantè. E di nou tou, kisa w ta renmen pou nou fè pou ou nan chanèl la. Paske se pou ou n ap travay. Se rèv mwen pou mete kè w kontan, pou m fè w toujou an kontantman, pou m fè fanmi w avèk zanmi w ap pataje chanèl la pou m fè kè w kontan. M pa sèl pou kont mwen. M on ekip. Èske w vle m fè yon prank sou Kenley? Ekri m nan chanèl, ekri m, ban m yon kòmantè, di m ou ta renmen m fè yon prank. M bezwen opinyon nou. M bezwen opinyon nou menm jan n ap bay Fhaen Family kisa pou l fè sou mari l menm jan n ap bay Widy kisa pou l fè sou Katie. M bezwen opinyon nou tou. Kite yon kòmantè. Se vre, travay la pa fasil. Se vre, bagay yo, se bouske pou nou bouske lavi, pou nou reyisi avèk bagay yo. Men nou konnen bagay la se kòman. Se èd nou nou bezwen. Kòman li ye deja, se èd nou. Pase si ou pa ba nou èd, Nou pa vle dekouraje nan sa men ou sanse anvi dekouraje nou. Men nap travay pou ou. Ou depi ou gade sèl sè ke ou satisfè a sa kap fèt la. Paske depi ou rive nan yon bout videyo a, ou pa renmen, pa gen anyen ki enterese w ou pa tap gade l. Nou wè w gade videyo a. Men kite yon kòmantè pou nou silvouplè. Yon like, yon unlike tou. Si w pa renmen l tou, defwa ou ka pa renmen videyo a, ou kite. Eskize m wi, lè w kite on like la, kite yon kòmantè di m poukisa w kite l, kisa w pa renmen nan videyo a e kisa w ta renmen nou fè plis pou ou. Paske travay lan pa fasil e m pèdi nwit pou m edit yon videyo e wi sa pa anyen paske m vle travay pou M vle fè kè w plezi kè w kontan men pou m fè kè w kontan fò m konn kisa w renmen. Ou wè sa m di w? Gen videyo m fè ou renmen, men gen gen eskize gen videyo m fè ou pa renmen. Yon mosyon. Wè moun ki sou entènèt lan, nou se mennaj mwen. Mwen se mari nou tou. Madanm a mouche. Depi w sou entènèt la, w ap gad videyo a, mennaj Nou se yon fanmi, nou se yon fanmi. Yeah, se pou fè l plezi. Ya, ya. Paske lè w gon mennaj, ou pa jis fè tèt ou plezi dabò, ou fè nou tou lè de plezi. Ebyen mezanmi moun ki sou entènèt lan, tout sa t fèt ki bon, di nou li bon, remèsye nou, epi ankò kite on like, kite on like tou, kite on kòmantè tou, fè nou konnen, e n ap travay plis. E nou ta renmen travay plis pou nou. Se vre travay la pa fasil. E se vre gen de fwa m konn anvi dekouraje. M pa vle dekouraje, m vle travay plis pou nou. Men m vle kòmantè nou. Di m kisa nou vle. M vle nou di m kisa nou vle kounya. M vle travay pou nou. Di m kisa nou vle. E di m kisa ou ta renmen m fè sou Kenny, ou ta renmen Kenny fè sou mwen, ou ta renmen Giala fè sou mwen. M vle kòmantè, m vle kòmantè tout moun ki gade video. Kite yon kòmantè tanpri, kite yon like tanpri tanpri tanpri. Si w pap abòne, si w pa ka like, kite yon kòmantè. Kòmantè ap moute m plis, ap fè m travay plis. M ta renmen travay pou nou. Se rèv mwen. Se 2 bagay nou bezwen nan 3 bagay. Depi w gad video a, rann nou ti sèvis sa silvouplè. Lè w gade l, ou kite yon like, men si w pa abòne, chwa pa w ou ka pa abòne. Si w gad video a tou ou renmen l, abòne. N ap ba w plis bagay pou renmen toujou. Ou ta gad video a tou, ou wè yon ti bagay ki ta fè w renmen video a plis, ou ka kite l yon kòmantè pou nou silvouplè. Kòmantè a silteplè, li obligatwa pou nou paske nou anvi travay plis pou ou. Kòmantè a kite l pou nou, menm ke w pa like, ou pa abòne, kite yon kòmantè pou nou tanpri, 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 tanpri. Se sa m vin mande w. M pa vin mande w lajan. M vin mande w, m vin kriye pou yon kòmantè, m pa vin kriye devan w pou lajan, m vin kriye pou yon ti kòmantè devan w. Ban m kòmantè a, tanpri, tanpri, tanpri. Di m kisa ou vle m fè pou ou e di m ki travay ou ta renmen m fè plis pou ou. Paske m bezwen travay avè w, se rèv mwen pou m travay avè w, pou m toujou kite w kè, pou m toujou kite kè w kontan. Wilden, ban m fè moun yo santi yon bagay nan sosyete ayisyèn nan. Swiv pou wè. Yon Brezilyen, yon Ameriken, yon Kanadyen, global, etranjè, ki gen entènèt lakay yo, s on fyète, menm ke bagay la, yo wè bagay la, pou yo ba yo yon like, yon unlike, wè sa m di nou, pou yo kite yon kòmantè. Ya, se yon fyète pou yo ede pwòp fanmi yo. Se mwen menm, Wilden, Guyala, plis lòt youtubè yo tou, lè w fè sa, ou fè Ayiti gen yon pa an avan. Yeah, ou ede, ou ede fanmi w. Paske mwen menm Wilden, avèk lòt youtubè yo, m te ka di Payen, Fayen, Roody. Ann pale de Rigolo tou, tout moun nèt ki gentan youtubè, moun sa yo, ou ka wè Ayiti vin gen yon pakèt youtubè, Ayiti vin gen entènèt pa l tou, paske imedyatman yo wè gen ayisyen ki youtubè ki fè efò aletranje a ki youtubè. Gon ti devlopman tou piti y ap fè avè nou, y ap fè avè nou atravè de entènèt. Men mezanmi si nou pa ede ayisyen parèy nou, jan moun yo konn di, pwòp ayisyen parèy nou. Pwòp fanmi nou, nou se yon fanmi, antre nan fanmi an tanpri. Ede nou silvouplè. Silvouplè. E n ap gon kado tou an favè nou, paske imedyatman nan lis moun ki abòne yo, nan lis kòmantè a, depi w kite non w, nou pa ka pa site non w nan videyo a. Nou pa ka pa site non w. Nou pa ka. N ap kòmanse 5 moun, wè sa m di w? Wi, yep. 5 moun, premye moun ki abòne, ki toujou abòne avèk chanèl la. E chak videyo n ap fè, e kòmsi se ou menm, ok, ann di moun ki abòne avè nou, ki kite yon kòmantè, ki abòne avè nou, wè lè w fin abòne, kite yon kòmantè, ou menm ou se sponsò, ou menm k ap gad videyo sa, depi w kite non w, sè ke ou se yon sponsò pou nou. Ya, ou se yon sponsò ki n ap Nou pa ka pa site non w. Nou garanti sa. Depi n pa site non w, ou mèt tou dezabòne. Ou pa bezwen abòne avè nou ankò jamè. Men depi w abòne, a kondisyon, abòne, kite yon kòmantè. Sa enpòtan. Lè w fin abòne, di ti mesye, mesye dam, langaj la, mesye dam, m abòne wi, mwen se entèl entèl. E kite yon kòmantè tou pou ki fè nou plezi. Nou bezwen yon kòmantè, nou bezwen w di nou sa ou renmen e sa ou ta renmen nou fè. M pa nwi pou nenpòt videyo, nenpòt videyo ou di m fè pou m ap fè l. m te mèt se lè m repran travay, se yon jou travay m ap pèdi, èske w konprann? Pou m fè yon videyo pou m fè kè w plezi. M ta renmen travay avè w. E pou m ta, pou m travay avè w, e ou pou ede m. Pou ede m, Si w pa ede m, m p ap ka fè sa m ap fè a. M ap dekouraje. Lè fini, fò n di yo sa tou, se avè yo n ap travay. Ya, m ap travay avè w. E m p ap touche yon goud pou sa. E m pa mande w yon goud pou sa tou. M anvi travay avè w. Se plezi n ap fè yo, fè kè yo kontan, men fò yo fè kè nou kontan yon lòt jan, pou nou menm nou ka fè kè yo plis kontan. Ya, jan misye di an, nou bezwen fè kè w plis kontan. Plis, plis, plis kontan. Pou m fè kè w plis kontan, kite yon kòmantè, di m sa w renmen. E di m sa ke w m ap fè ou pa renmen. Pou m ka fè kè w plis kontan. Pou nou menm twoup la ap travay. Mwen menm ap travay pou ou, Wilden ap travay pou ou. An menm tan, nou genlè, kenlè ou di, oh, non jwèt atis la, se Amadas, non jwèt atis misye, Wilden Chouchou. Wè sa m di w? Men li pran nan bon non l tou ki se Wilden. Chouchou an se. Se non depi lè m te piti. Timoun bagay. Ti surnom, wè sa. Ti surnom, jan moun yo. Amadas lan tou se mwen ki vin a non m. An granmoun, an gran jan, an gran lèt. Epi bon, tchaw. Epi n ap di w pa bliye kòmanse fè travay lan. Abòne a chanèl la, toujou peze notifikasyon pou ka toujou jwenn videyo nou a tan lè nou lage yo. Fò n di moun yo sa tou. Nan videyo sa n ap fè a, la a, pandan n ap pale avè w la, kounya la, e pa n ap fè, kounya la, egzakteman pandan n ap pale avè w la, n ap ba w videyo chak 2 jou. Men pou n ba w videyo chak 2 jou, fò n konn opinyon w, fò n konn sa w renmen. Sa w renmen. Di l, lage l nan kòmantè a, di m sa pou m fè sou Gi a la, lage l kounya. Kounya la n ap tann li. M bezwen, ok, m bezwen wè videyo sa, m bezwen l plen a kòmantè. Plis ke 68 moun m gen ki abòne m yo paske m gen plis ke 68 moun k ap gade m. Wè sa m di w? 100 kòmantè monchè. Ya, m gen plis, m gen videyo ki gen 100 konbyen kòmantè. Nou prè tou, nou prè tou pou nou. Sa konbyen view, wè sa m di w? Pou nou reponn ou. Nou gen, gras a Dye tou nou gen entènèt pou sa. Depi w ba nou kòmantè a, n ap reponn ou tousuit. Oswa m reponn ou, Guy a la reponn ou, John reponn ou. Ya, nou tout jere kò, nou tout jere mouvman Facebook lan, se pa sèl mwen menm ki jere l. M ap di nou, nou se yon ekip. Mwen menm yo pirate Facebook mwen. M pa gen Facebook, yo pirate l, m pa konn sa k pase m pa gen Facebook. E tou, si w ta bezwen di m yon bagay, eskize, si w ta bezwen di m yon bagay, ou gen ne pa konnen pou ki fè m pa konnen. Instagram mwen nan deskripsyon an. Ale nan Instagram mwen, Facebook mwen nan deskripsyon an, ale nan Facebook mwen, ekri m, Guyala pa gen Instagram, Facebook li nan deskripsyon an, ale nan deskripsyon an, ekri Guyala. M gen Instagram, ou genlè pa met. Non, m pa mete Instagram. M gen Instagram pa m monchè. Ok, ma kounya la, Instagram Kenny ap nan deskripsyon an, ale ekri Kenny nan Instagram li, pa bliye al abòne m nan Instagram mwen ki se Wilden W-I-L-D-E-N pwen J pwen Joseph J-O-C-E-P-F pwen 9. Wilden Joseph 9. Ale abòne m nan Instagram mwen e pa bliye se la nap met fen nan videyo a. Abòne a chanèl la. Peze notifikasyon pou ka toujou jwenn videyo nou yo a tan lè nou lage l e pa bliye si w renmen videyo sa si w vle ede nou avèk kè w pa bliye like paj lan paske se li k pral pèmèt YouTube pibliye l avèk yon lòt moun ki pat konn chanèl la deja depi w like paj lan YouTube ap pibliye l avèk yon lòt moun ki pat konn paj la deja. Se la nou met fen nan videyo. Pa bliye abòne a chanèl la, toujou peze notifikasyon pou ka toujou jwenn videyo, pa bliye like paj la paske san like ou nou pap ka rive fè sa nap fè a. Abòne a chanèl la, peze klòch la pou ka toujou jwenn videyo nou lè n lage, envite fanmi w, zanmi w, frè w, ti sè w toujou vin like paj la pou ka toujou jwenn videyo nou lè nou lage.